Hey, kòman nou ye? Maten an mwen vini pou nou pase yon tan nan lapriyè, kote ke nou pral devan Senyè a avèk dosye nou, espesyalman dosye imigrasyon ke nou genyen, dosye rezidans, dosye vwayaj pawòl la, sa yo rele pwogram Biden nan. Ou menm ki gen yon ka, ou menm ki gen yon dosye andedan, yo poko janm rele w. Ou menm tou ki poko jwenn moun pou aplike pou ou, ann al kote Senyè a, ann al mande Senyè a fè yon entèvansyon rapid. Ann al kote Senyè a pou n mande Senyè a fè yon entèvansyon 911 pou ke dosye w la, si l te gentan anndan, pou yo pran l, pou yo rele w, pou yo reponn ou. Ou menm tou ki potko jwenn moun pou aplike pou ou, pou Bondye voye moun sou ou tou, pou ke li ka aplike pou ou. Céleste Père en Jésus-Christ, ou menm ki se Bondye, ou menm Senyè ki chita sou twòn ou, ou menm Senyè ki se Wa dè wa, ou menm Senyè ki pa gen tankou w, ou menm Senyè ki ap renye pou toutan ak pou toutan. Pè Selès, nou vini devan w nan lè sa a, Pè, pou nou di w, Papa, mèsi pou tout sa w fè pou nou nan lavi nou. Mèsi, Senyè, pou sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi, Senyè, pou sa w fè ke nou pa wè, nou pa konnen, nou pa tande. Mèsi, Senyè, pou souf de vi sa a ke w ban nou. Mèsi, Senyè, pou laglwa w manifeste nan nou jiska jounen jodi a. Nou la toujou, n ap respire oksijèn ou, n ap manje manje w. Pè, mèsi pou tout sa yo. Se gras ak favè ke w fè nou ki fè jis jounen jodi a nou la toujou, Pè. Nou vini devan w, Pè, pou nou leve dosye nou devan w, Papa. Dosye imigrasyon, chak frè, chak sè k ap tande m nan lè sa a, Pè, ke w fè yon entèvansyon pou yo, ke w fè yon bagay pou yo. Genyen, Pè, se pa volonte ke yo te vle, se pa vle yo te vle pou yo kite peyi yo, pou yo kite peyi a. Men se sitiyasyon yo ki parèt difisil devan yo. Pa gen travay, yo pa an sekirite, yo pa alèz, yo strese, Pè. Ou konnen pwoblèm yo, Pè. Men, Papa, n ap mande w ke ou voye yon moun sou wout yo. Ke, Senyè, ou voye yon moun sou wout yo, Papa, pou w sèvi yo kòm sponsor, Pè, pou w ka aplike pou yo, pou w ka ede yo, gade pou yo wè si yo te ka pran yon refij yon lòt kote, Papa. Paske ou konnen yo la, ou p ap dakò pou pitit ou ap soufri konsa, ou p ap dakò pou pitit ou ap pase mizè konsa, Pè. Tanpri souple, e sila yo ki te gentan aplike deja, Papa, ke ou fè yon entèvansyon pou yo, ke ou fè yon entèvansyon pou yo, Papa, ke dosye yo, ou pa mete yo anlè pou ajan imigrasyon yo, Papa, kèlkeswa nan fason yo ta trete dosye yo, pou se pa yo ki parèt avan pou yo jwenn yon repons, Papa, paske gen anpil nan yo ki strese, k ap tann yon repons, k ap soufri de sa, Papa, ke w fè yon entèvansyon pou yo, ke w manyen dosye yo a, ke w manyen dosye yo a, ke w pase alaksyon pou yo, paske se ou menm yo fè konfyans, se ou menm y ap tann, pa gen pèsòn lòt, Senyè, ki ka ranje sa pou yo, ki ka chanje sa pou yo, Papa, se sèl ou menm, Pè. Tanpri souple, Papa, aji pou yo, fè dosye yo mache rapid, fè dosye yo pase anlè, fè dosye yo, Senyè, rive kote yo dwe rive a, Papa. Konsa, Papa, di se ou menm ki Bondye, y a fè lwanj ou, y a fè lwanj ou, y a kontribye nan lèv travay ou, lè yo gen posibilite pou yo ede, Papa. Tanpri souple, Papa, fè sa pou nou, fè sa pou yo, fè sa pou yo, pou chak frè, chak sè, fè sa pou yo, Papa, fè sa pou yo, fè sa pou yo, Pè. Wi, m konnen w kapab, m konnen w kapab. Pa gen anyen ki enposib avè w, pa gen anyen ki enposib avè w, pa gen anyen ki enposib ansanm avèk ou, pa gen anyen, Papa, ou pa ka fè, ou pa ka fè, pa gen anyen ou pa ka fè, pa gen anyen, Senyè, ki echape a ou menm, Senyè. Ou konn tout dosye, ou konn tout bagay, Pè. Tanpri souple, Pè Sen, nou vini devan w, Papa, se pa lòd n ap pase w, men, Senyè, nan volonte w, nan amou w, nan konpasyon ke w gen pou pitit ou, n ap mande w, Pè, tanpri souple, manyen dosye sa yo, touche dosye sa yo, touche dosye yo, touche dosye yo, touche dosye yo, Papa, dosye imigrasyon, touche dosye yo, dosye USCIS, touche dosye yo, Papa, touche, aji, aji, aji ladan yo, Papa, aji pou nou, aji pou nou, aji pou nou, pou sila yo k ap tann, aji pou nou, aji pou nou, aji pou nou, Jezi, tanpri souple, fè sa pou nou, Pè, aji pou nou, paske w se Bondye, paske w se Bondye. Nou konnen w ka fè tout bagay. Wi, Pè, ou ka fè tout bagay, Papa. Fè sa pou nou, Pè. Fè sa pou nou. Fè sa pou yo. Fè sa pou chak frè m, chak sè m k ap tande m nan lè sa a. Fè sa pou yo. Fè sa pou yo. Ou konnen, Senyè, volonte yo. Ou wè kè yo, Senyè. Ou wè kè yo. Ou wè sa y ap andire. Ou wè soufrans yo nan peyi a, espesyalman peyi Dayiti. Ou wè soufrans yo, ou wè, Senyè, ki sa k fè yo ta renmen kite peyi a, Papa. Se pa plezi yo pral pran, se pa jwe yo pral jwe, men, Senyè, se sitiyasyon an ki mande sa, Papa. Tanpri souple, Pè, fè sa pou yo, fè sa pou yo, Papa. Fè sa pou nou, Pè, fè sa pou nou, Jezi. Wi, ou kapab. Wi, Dye fidèl, ou kapab. Ou pa janm pèdi batay. Ou pa janm febli nan misyon w. Ou pa janm, Senyè, di, Senyè, w ap fè yon bagay pou w pa fè l, Pè. Avèk nou, Papa. Ou p ap janm lage nou sèl, Pè. Nou priye w, Pè, nan non Pitit ou a, Jezikri, ki viv, k ap renye, wi, k ap renye, Senyè, pou tout tan ak pou tout tan, Pè. Wi, Papa, fè sa pou nou, fè sa pou nou. Wi, Papa, nou priye w o non de Jezi, ki viv, ki rèy o syèkle dè syèkle. Amèn. Hey, kòman nou ye? Maten an, mwen vini pou nou pase yon tan nan lapriyè, kote ke nou pral devan Senyè a avèk dosye nou, espesyalman dosye imigrasyon ke nou genyen, dosye rezidans, dosye vwayaj pawòl la, sa yo rele pwogram Biden nan. Ou menm ki gon ka, ou menm ki gon dosye andedan, yo poko janm rele w. Ou menm tou ki poko jwenn moun pou aplike pou ou, ann al kote Senyè a, ann al mande Senyè a fè yon entèvansyon rapid, ann al kote Senyè a pou n mande Senyè a fè yon entèvansyon 911 pou ke dosye w la, si l te gentan anndan, pou yo pran l, pou yo rele w, pou yo reponn ou. Ou menm tou ki potko jwenn moun pou aplike pou ou, pou Bondye voye moun sou wout ou, pou ke li ka aplike pou ou. Céleste Père en Jésus-Christ, ou menm ki se Bondye, ou menm Senyè ki chita sou twòn ou, ou menm Senyè ki se Wa dè wa, ou menm Senyè ki pa gen tankou w, ou menm Senyè ki ap renye pou toutan ak pou toutan. Pè Selès, nou vini devan w nan lè sa a, Pè, pou nou di w, Papa, mèsi pou tout sa w fè pou nou nan lavi nou. Mèsi, Senyè, pou sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi, Senyè, pou sa w fè ke nou pa wè, nou pa konnen, nou pa tande. Mèsi, Senyè, pou souf de vi sa a ke w ban nou. Mèsi, Senyè, pou laglwa w manifeste nan nou jiska jounen jodi a. Nou la toujou, n ap respire oksijèn ou, n ap manje manje w. Pè, mèsi pou tout sa yo. Se gras ak favè ke w fè nou ki fè jis jounen jodi a nou la toujou, Pè. Nou vini devan w, Pè, pou nou leve dosye nou devan w, Papa. Dosye imigrasyon, chak frè, chak sè k ap tande m nan lè sa a, Pè, ke w fè yon entèvansyon pou yo, ke w fè yon bagay pou yo. Genyen, Pè, se pa volonte ke yo te vle, se pa vle yo te vle pou yo kite peyi yo, pou yo kite peyi a. Men se sitiyasyon yo ki parèt difisil devan yo. Pa gen travay, yo pa an sekirite, yo pa alèz, yo strese, Pè. Ou konnen pwoblèm yo, Pè. Men, Papa, n ap mande w ke ou voye yon moun sou wout yo. Ke, Senyè, ou voye yon moun sou wout yo, Papa, pou w sèvi yo kòm sponsor, Pè, pou w ka aplike pou yo, pou w ka ede yo, gade pou yo wè si yo te ka pran yon refij yon lòt kote, Papa. Paske ou konnen yo la, ou p ap dakò pou pitit ou ap soufri konsa, ou p ap dakò pou pitit ou ap pase mizè konsa, Pè. Tanpri souple, e sila yo ki te gentan aplike deja, Papa, ke ou fè yon entèvansyon pou yo, ke w fè yon entèvansyon pou yo, Papa, ke dosye yo, ou pa mete yo anlè pou ajan imigrasyon yo, Papa, kèlkeswa nan fason yo ta trete dosye yo, pou se pa yo ki parèt avan pou yo jwenn yon repons, Papa, paske gen anpil nan yo ki strese, k ap tann repons, k ap soufri de sa, Papa, ke w fè yon entèvansyon pou yo, ke w manyen dosye yo a, ke w manyen dosye yo a, ke w pase alaksyon pou yo, paske se ou menm yo fè konfyans, se ou menm y ap tann, pa gen pèsòn lòt, Senyè, ki ka ranje sa pou yo, ki ka chanje sa pou yo, Papa. Se sèl ou menm, Pè. Tanpri souple, Papa, aji pou yo. Fè dosye yo mache rapid. Fè dosye yo pase anlè. Fè dosye yo, Senyè, rive kote yo dwe rive a, Papa. Konsa, Papa, di se ou menm ki Bondye. Y a fè lwanj ou. Y a fè lwanj ou. E y a kontribye nan lèv travay ou, lè yo gen posibilite pou yo ede, Papa. Tanpri souple, Papa, fè sa pou nou, fè sa pou yo, fè sa pou yo, pou chak frè, chak sè, fè sa pou yo, Papa, fè sa pou yo, fè sa pou yo, Pè. Wi, m konnen w kapab, m konnen w kapab. Pa gen anyen ki enposib avè w, pa gen anyen ki enposib avè w, pa gen anyen ki enposib ansanm avèk ou, pa gen anyen, Papa, ou pa ka fè, ou pa ka fè, pa gen anyen ou pa ka fè. Pa gen anyen, Senyè, ki echape a ou menm, Senyè. Ou konn tout dosye, ou konn tout bagay, Pè. Tanpri souple, Pè Sen, nou vini devan w, Papa, se pa lòd n ap pase w, men, Senyè, nan volonte w, nan amou w, nan konpasyon ke w gen pou pitit ou, n ap mande w, Pè, tanpri souple, manyen dosye sa yo, touche dosye sa yo, touche dosye yo, touche dosye yo, touche dosye yo, Papa. Dosye imigrasyon, touche dosye yo, dosye USCIS, touche dosye yo, Papa. Touche, aji, aji, aji ladan yo, Papa. Aji pou nou, aji pou nou, aji pou nou, pou sila yo k ap tann, aji pou nou, aji pou nou, aji pou nou, Jezi. Tanpri souple, fè sa pou nou, Pè. Aji pou nou, paske w se Bondye, paske w se Bondye. Nou konnen w ka fè tout bagay. Wi, Pè, ou ka fè tout bagay, Papa. Fè sa pou nou, Pè. Fè sa pou nou. Fè sa pou yo. Fè sa pou chak frè m, chak sè m k ap tande m nan lè sa a. Fè sa pou yo. Fè sa pou yo. Ou konnen, Senyè, volonte yo. Ou wè kè yo, Senyè. Ou wè kè yo. Ou wè sa y ap andire. Ou wè soufrans yo nan peyi a, espesyalman peyi Dayiti. Ou wè soufrans yo. Ou wè, Senyè, ki sa k fè yo ta renmen kite peyi a, Papa. Se pa plezi yo pral pran, se pa jwe yo pral jwe. Men, Senyè, se sitiyasyon an ki mande sa, Papa. Tanpri souple, Pè, fè sa pou yo. Fè sa pou yo, Papa. Fè sa pou nou, Pè. Fè sa pou nou, Jezi. Wi, ou kapab. Wi, Dye fidèl, ou kapab. Ou pa janm pèdi batay. Ou pa janm febli nan misyon w. Ou pa janm, Senyè, di, Senyè, w ap fè yon bagay pou w pa fè l, Pè. Avèk nou, Papa. Ou p ap janm lage nou sèl, Pè. Nou priye w, Pè, nan non Pitit ou a, Jezikri, ki viv, k ap renye, wi, k ap renye, Senyè, pou tout tan ak pou tout tan, Pè. Wi, Papa, fè sa pou nou, fè sa pou nou. Wi, Papa, nou priye w o non de Jezi, ki viv, ki règne au siècle des siècles. Amen.